pa santi m byen menm non. Sa k ap pase m konsa? Si m te yon timoun, m ta va achte yon konprime pou mwen. Ban m gade si m te ka fè yon ti dòmi. Rete! M pa konprann! Poko gen pansyon la? Sa k pase lè sa ou poko janm leve pou al fè travay ou? M pa santi m byen non matant. Ou pa santi w byen Kityen? M pa konprann. Ou pa santi w byen, enben e fòt mwen? Kòman lè pitit la vin sot lekòl li pap manje? Gade depi pou leve, leve pou mwen, leve ranje kabann ou. Leve. Al met pwa nan dife mwen. Ki koze sa? E tonton ki tolere w nan kay la? Mwen m pa kapab nan bagay a jèn fi gade lè li ye pou jèn fi nan kabann. Mwen m pa ka nan bagay sa mwen menm. Lè fini tounen. Vin ranje kabann ou. Sa k tap vin ranje l pou mwen menm? Matant. Tòde pa tòde, ranje kabann nan. Ou mèt te ajenou, ou mèt te kouche ranje kabann nan. Fè vit. Lè fini desann, al mete pwa nan dife. Ki koze sa? Gade lè l ye o o o o o vant vant fè. Pa nan bagay konsa. Kòman w chita konsa? Kouzin, ebyen m pa santi m byen wi. Kiyès w ap rele kouzin nan? Mwen menm? Konbyen fwa m di w pa rele m kouzin? Ok, Yoska, yon sèvis m t ap mande w silvouplè. Ou ka fè manje a mwen? He! Fè manje pou ou? Mwen menm wi. Ou pa konnen se ou menm ki sipoze fè manje isi a? Se dwa w, se pa dwa m. Li yon fòk pou fè manje isi a, se pa mwen menm. Ok. Ok kisa? Ok Yoska. Ou wè, si w oze di m fè manje pou mwen, kò m ap kout manman m pou ou. Woy kouzin, pa di manman m sa, silvouplè, pa di matant mwen sa. Eh eh eh! Pa di matant mwen sa. Poze, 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 m pase, leve atè tifi, leve, leve. Ah! Silvouplè, m pran. Leve, leve tifi. Pa di sa, pwomèt mwen w p ap di matant mwen sa. Ok, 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 m p ap di sa. Leve, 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 leve. Ok, kouzin. Oh. Ale, ale. Ok. Oh oh. Gad jan tifi soumoun mesye. Kòmanse pran twòp level. Oh baz. Kenbe manzè baz, e pa de kraze m pa kraze manzè non menn. Epi manzè ba anpil feeling wi baz. Good job. M pale w. M di w menn, fò kite bagay sa menn, ou gen twòp fanm menn. Tande sa misye ap di. Ou wè bagay yon sèl mennaj la, m pap janm gen yon sèl fanm nan vi m baz. Ou wè ti lekòl sa, e pote m ap pote l sou do m. Fòk men fòk ou pwoteje tèt ou wi. Ou la ou gon ekip fanm menn wap kraze yo epitou ou pa pwoteje tèt ou. Ou pa konnen ou ka pran maladi. Yow, ou wè bagay maladi sa, se pou fè moun pè tande baz. Pa okipe moun, ou wè mwen menm, m pa nan met kapòt mwen menm. Ou wè kapòt la? M pa nan koze pou kapòt. Si kapòt bezwen fanm, ou konn sa pou l fè? Se pou l degaje l li koze pou l ka gen fanm pa l. Misye pa janm pap ranse menn. Wap pale bagay serye avèl lap ranse. E bon bagay m di w la wi menn. Yo baz, ou wè mwen menm, kite m viv vi m jan m ap viv li an tande. Wi pandan nap pale men ti fanm nan wi, ti mennaj ou a genlè kote w lap vini. E vre menn, ann kite l vini. Ann koupe si. Bonswa. Kòman w ye la? Anfòm wi, ou menm? M te bezwen m fè yon ti pale avè w wi. Yo, nan pale non. Tann mwen monchè, wap tann mwen lòt bò, wap di m nan pale. Ale w ale kite m la. Mwen fon ti chita. Wi John, depi avan yè mwen gen yon bagay kap trakase m, kounya m te di fòm vin kote w paske m pa santi m byen, map vomi, tèt mwen ap vire, m gen kè plen, m te di fòm vin di w sa. Oh, kòman yo mwen pou vin di sa? E lopital mwen ye? Ou malad, e pa mwen ki santi malad, lè ou konn sa w genyen, wap degaje w. Oh, kijan wap pale la? M pa renmen jan wap pale avè m nan non. M vin kote w konsa w chwazi pale avè m. Oh, kijan pou m te pale avè w? M di w se ou k malad la, e mwen m pa santi anyen, m pa konn sa w gen, m pa konn doulè w, kounye a ou menm wap degaje w, fon jan, si e konprime ou ka bwè, bwè konprime. Sèl sa m te vle fè, m te vle pase kot matant Sizèt la pou m konn sa m genyen. Enben, fè sa pito, mwen m pa konn anyen non. Ebyen ok. Sa nòmal. Bon sitwon, bon jenjanm, bon kanèl. Konba ankò. Ouf! Sa pa ka al atè. Oh! Anda sa w fè m la? Kisa m fè w? A monchè, sa doktè di w? Ou pa renmen sante w? Doktè di afè pa l, m ap fè afè pa m. Ki afè pa w, ki afè serye w ap fè? Tande byen. Ou sonje lè m te mande doktè a èske m ka bwè? Lè m replike avè l, m replike, m replike. Li di m ka bwè chak wikenn? Kounye a, ou pa t tande, ou te deyò a. Doktè a di m konsa pa bwè kleren men se pa flanbe. Men flanbe a sa l ye? Se kè w l ap flanbe wi. Bagay sa bon pou 121 maladi. Jan w ye la. Li gen kanèl, li gen sitwon, li gen yon pakèt lòt engredyan yo pa prezante. Da cheri, ban m di w ti bagay. Ou wè sa? Ou wè jan l make flanbe a? Konsa l danje. Doktè a p ap ba w manti. Lè w wè l di w yon bagay, se paske l gentan konsilte w, li wè anndan w pa bon. Daniel, fò w renmen tèt ou. E kòb li bezwen fè sou mwen, manda? Si w bezwen kòb? Kòb li bezwen fè sou mwen? Anbyen, lè w ap gade de tèt zòtèy ou, wa wè l te bezwen kòb fè kòb sou ou. Kòb li bezwen fè? Daniel. Mwen menm mwen granmoun, lè m ap jere afè m, mwen jere l byen. M pa bwè jan w panse a. Da, fò w renmen tèt ou tande. Chak wikenn mwen bwè. Fò w renmen tèt ou tande. Enben m p ap bwè ankò. Doktè a p ap ba w manti. M p ap bwè ankò. Li gentan wè. Cheri mwen di w. Non, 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 m p ap dakò. Mwen di w m p ap bwè ankò. Bon, m ap pale avè w lè fini w ap ouvè l w ap pou bwè ankò. M ka fin bwè tout sa men m di w m p ap bwè ankò. Non, ou p ap bwè l. Mwen m pa dakò. Pase fò w renmen tèt ou. E nan konsa nou di doktè di nou fè yon bagay, aprè sa nou fè l, aprè sa nou kadav. Bon. Kounye a w pral repwoche doktè a lè w fin mouri? Epa w di m pa bwè, sa w gen w ap pale anpil konsa a? Kounye a, sa w ap prepare pou mwen la? A ou konnen Da. Pa m ap prepare bagay pou ou, men demwazèl la k poko vini, fò w sispann bwè tou wi. E, demwazèl, sa k pase w la? Kòman w ap pase sou moun nan? Ou te wè, ou te wè tonton w depi maten? Non. Daniel, pran men w avèk tifi sa. Sonia, sa w gen w ap tòde konsa? Vant mwen k ap fè m mal, m pa santi m byen. Ayayay, fè m wè w, li pa byen. Li pa byen non. Wi. Ou pa bwè konprime? Non. Kòman e ou k ap di l si l pa bwè konprime a? L pa konnen pou l bwè konprime? Bon, se yon timoun ye, sou kont nou l ye la cheri. Sa w ap di konsa? Daniel pran men w tande! Ou konn sa k pase kòman timoun yo p ap manje? Matant e byen m pa santi m byen wi. Enben lè w di ou pa santi w byen an, timoun yo p ap manje? Li ka pa byen, li ka pa byen. Ou konn sa k pase lè m ap pale avè l pa reponn. Ou tande m pa reponn. Men kòb la anndan, rantre pou al pran kòb la pou al fè mache. Ok matant. Gade, gad ale l. Men. Kò l ka pa bon. Kò l ka pa bon. Daniel! Byen ke m pa chita, kò l ka pa bon. Konnen se a tifi w ap viv. Daniel Senyè a sou tout sa k pase e mwen yo pral repwoche wi. Yo pral di e mwen k pa voye je sou li wi. Daniel fanm ou pap wè anyen pou yo di madanm ni. Enben depi w fè devwa w, se kòmsi se mwen ki fè devwa m wi cheri. M konprann sa, men kite m pase l lòd. Tande? Ebyen oke m ap leve, m prale. An ou gentan pran kòb la? Wi matant. Enben dakò, ale non. M ap tann ou kounya wi. Wi tonton. M wè l pa ka mache. Enben, n a jwenn rezilta. Nan kase mayi. N a konnen. Bonswa manzè Sizè. Bonswa, sa w genyen ou konsa, sa k pase? Ah m pa santi m byen. Chita non, chita, chita, chita. Lè Youzka te malad la e ou te gade m vin gade kisa m genyen paske m pa byen menm. Men chita non. Ki laj ou cheri? 16 ans wi. Antouka, ou poko gen 18 ans, m pa ta ka gade w non, men paske mwen se matwòn, m ap gade w kanmenm. Men pwochèn fwa fò w vini ak granmoun, ok? Tonton m ap peye w. Eskize wi, eskize wi manman. Ey, m gen pou nou la, gen pou pitit nou la. Gen pou nou sa ye la. Manje vini. Bon, e nan men nou m konn achte. Konbyen nan mache ou prale ou mèt ale wi cheri. Ok manzè Sizèt. Dakò. Bòn joune. Dakò. Tonton m ap peye w. Pa gen pwoblèm. Pwoblèm pou tonton ap peye m, pa gen pwoblèm. Hey, ala de pwoblèm mesye. Ala nou Pòtoprens mesye. M pa ka nan fè avèk timoun, li poko menm gen 18 an menm. Sa m pral fè? Arete l bezwen vini pou y ap vin arete m la. Kounye a la, ou gen pou wè se kèk move remèd li vini la pou m ka ba li. M p ap ka ba l janm ba l remèd. Bon mwen menm m te pase nan tenten, pou m ta kontan plis moun yo pase nan tenten tou. Hey! Madan da gen nan men l. Hey! Mwen renmen mwen a Sizèt ki di sa. Ah! Woy! Gadon lavi mezanmi, gadon lavi, gadon lavi, gadon lavi! Ou chalè a wo. Ou wè sa manda. Chalè a pa wo vre gad jan lap gade m. Men, e ou kap toujou santi l wi. Wi, se kiyès? Vwazin nan. Oh, antre non. Ki mirak? Bonswa mesye dam kòman nou ye? Ah, ou lage m, ou lage m. Oh, M kontan wè nou wi. Sa fè lontan. Eskize m wi, vwazen. Vwazin nan m te bezwen m te fè yon ti pale avè l silvouplè. Vwazin e vwazin nou, vwazin e vwazin nou al cheke tou. Ok, Da, m ap vini. Pa gen pwoblèm. Ok. Mezanmi. Dife sa cho papa. Sa plimen konsa. M pase kote w la, de ti medam ou yo, youn ladan yo, sa k rele Sonia a. Eskize m wi, m ka pale devan ti pitit sa a? Ah, yon timoun li ye. Ou wè kote l nan telefòn li an, menm tande l p ap tande w. Ou mèt pale. Se ou menm ki di m wi. Ou mèt pale. Pitit la pase kote m, ou konnen se matwòn mwen ye. Se medsen ki ban m diplòm, lisans, ya. Pitit ou a ansent. An? Pa jwe a bagay serye. Kòman ansent lan? Se granmoun mwen ye. Mwen di w li ansent. Antouka, m pa di lòt moun sa non. Mwen manyen l. Mwen konn se yon fredi l genyen. M t ap ba l yon remèd pou fredi. Men lè m wè ka sa twòp pou mwen, ou konnen m pa ka fè krim pou m al fè timoun nan retire timoun nan. M pa ka fè l fè sa. Paske w pa konn sa timoun sa ka vin ye demen si Dye ve. Paske mwen menm, mwen te ansent yon pitit avan, mwen te retire sa k m ap manje tout sa wè m ap manje yo. M pa ta renmen sa k te rive m nan rive l tou. Èske w konprann? E tou m pa ta renmen tou pou l t al pran lòt ti zanmi, pou l ta di yo sa, pou l ta ba l move boutèy, pou l ta bwè, pou l ta menm mouri menm. M pa ta renmen sa pou li. Men sa m t ap di Daniel la. Se pa li k ap tolere tifi a. Mwen menm m kenbe l nan kay la, yon jan pou m konn tout ti vire tounen l. Non, cheri, se ou pa wè e konsa, se yon ti vant fè mal li gen. Mwen di, hum! Atansyon, atansyon, sa w di m la madanm, an anvan l al nan mache a l al pase kote w. Antouka, m pa di lòt moun sa, se ou m di sa an sekrè. Men yon sèl bagay, Al kay yon doktè ki tou pre bò lakay ou a, yon lopital, yon sant de sante tou pre bò lakay ou, ou ka al nenpòt lòt kote. Oubyen, ou kapab ale, y ap fè yon tès pou li, tès de gwosès. Y ap wè sa l genyen an. Antouka, m pa Jezi Kris, m pa tout bagay, men Bondye bay doktè yo eksperyans, se yo ki ban mwen diplòm. M p ap ret anpil non. Ou pa bezwen rete pou l pa vin jwenn mwen la. Pou l pa vin jwenn mwen la. Pa di moun sa non. Non, non, non. M ale, m ale vwazin mwen cheri. Ou mèt ale. Mwen menm mwen Sizèt ki di w sa. Si e manti l pa ansent vre. Gade m p ap janm matwòn ankò. Antouka si nou vle fè m fè ti kòb la lè l pral fè pitit lan, m a akonpanye l al avè l ka doktè. Ou menm m ap rele. Oubyen lè sot ka doktè, m a benyen pou nou. Ok, ou mèt ale. Antouka. Ou mèt ale. M ale. Ou mèt ale. M pa gen anyen m ba w la non. Non, m satisfè. Dakò cheri. Granmoun a granmoun, pou yo tou mete l. Mèsi bokou. Mèsi. Tchaw! Mèsi bokou. Ok. Franchman, Madan Da, m pa kwè nan sa w di m nan. Ou wè lè m t ap pale a? Ou wè? Kounye a, sa fanmi yo pral di? Ou pa vle m kwè? Sa w pral fè la a? Sa w pral fè? A, m pa dakò bagay sa, m di w non. A, m di w non, pi gwo kwè. Sa l ap fè pou ou? Kisa l ap fè pou ou? L ap kalme, l ap kalme, l ap kalme. Sa l pral kalme a pou ou? Sa l pral kalme pou ou a? Ou tande, ou wè jan lè m t ap pale avè w la? Èske w wè? Ou rete la, s on ti doulè, s on ti doulè. Mwen di w, voye je sou mwen. M poko gen okenn prèv. Ki prèv ou bezwen la ankò? Mwen menm m pa kwè nan medsen fèy mwen menm. Medsen fèy? M pa kwè nan medsen fèy mwen menm. Son matwòn diplome l ye wi. Kòman? Tout lopital gen matwòn wi. M pral lopital avè l. Jiskaprezan m poko janm kwè youn nan sa w di m yo mwen menm. Ebyen ou mèt ale. Ou mèt ale. Kounyela m pa kwè fanm ou yo ap janm oze vin di m yon bagay. Pou Sonia ta fè m yon bagay konsa? Enben, e ou konnen se pa ti fou te genyen? E madam, silteplè kanpe la. Silteplè kanpe la. Poukisa matant? Kòman poukisa? Cheri, gon jan pou aji. Nou gen pitit fi tou gon jan pou aji. N ap redi zòrèy Sonia jan pou n redi zòrèy li. Lage m tande, on sitirè w ye. Sitirè nan kisa? Ban m di w on ti bagay. Ban m nouvèl vant fè mal, vant fè mal, vant fè mal sa. Ou wè lè m t ap pale w la? Èske ou pa t pase kote, kot kiyès ou t ale? Kot manzè Sizèt la. Manzè Sizèt, s on matwòn li ye, kisa l di w? Li pa di m anyen non, li di m mèt ale. A ou mèt ale? Ebyen oke. Men l pa ba w okenn rezilta? Non. Ebyen rezilta se gwòs ou gwòs. Sa w ap di konsa matant? Kòman sa m ap di a? Pitit nan ki pwoblèm ou vin mete m la? Nan ki pwoblèm? Ou poko janm prezante m yon moun non. Sonia p. Madan Da p. Sonia vini. Ban m di w yon senp bagay. Ou sou responsablite m isi a avèk matant ou. Wi tonton. Ouvri zòrèy ou pou tande byen sa m ap di an. Ou vin fè m parèt devan madanm mwen kòm yon iresponsab. Tande byen sa m ap di w la wi. Ou se zantray mwen. Jan yo toujou di l lan, responsablite se chaj. Ou wè kòman m tolere w, kòman m ap swen w yon fason pou m ede w grandi. Men pitit fi m, poukisa w fè m sa? Sitou devan, sitou devan matant ou. Poukisa w fè m sa? M pa fè anyen non tonton. Ou pa fè anyen? Non. M renmen wè l. M pa fè anyen non tonton. Ou pa gen nèg? Matant sa w ap di konsa? Èske w pa gen nèg? Sonia, ou pa bezwen fè je w fè tè pwa tè mayi. Ou konnen mwen la. Ou te gentan antann ou pou te fè tout sa w te gen pou te fè yo. Ou konn sèl sa w ap fè pou mwen? Mwen bezwen konnen moun nan. Mwen menm pou m planifye pou m konn sa m ap fè. Ok tonton. Ou tande sa m ap di w la? Wi. Dayè, matant ou ap redi zòrèy ou souvan, sitou lè m pa la. Men poukisa w fè m sa? Ou pike kè m. M pa fè anyen non tonton. Jiskaprezan w ap di m ou pa fè anyen. M pral kote l. Ou pral kote l? Ah, ou pral kote l? Ban m di w ti bagay, pandan l ap kriye a, se di ke l te konnen apa l di w li pral kote l poukisa l pa t vin avè l depi tann dat la? Daniel! Cheri pa eksite. M pa konprann, m pa konprann jès la menm. Pa eksite, m pa vle w eksite. Sispann eksite. Men se mwen menm fanmi w pral pale mal. E mwen menm yo pral pale mal. Kounya imajine. Yo pral di pitit pa m nan, men m gade l byen pwòp pa w la menm m ap maltrete l. Imajine Ou tonbe stroke la, son pwoblèm pou mwen. Kounya m pral vin gen 2 pwoblèm. Ede m. Li pap ret nan kay la. Kounya ti komès map fè a la, kounya sa m pral fè? M pral okipe manman, m pral okipe pitit. Al chèche moun nan. Al chèche l mennen vini. Ok? Men sa Al nap fè. chèche l. Men sa nap fè cheri. Men sa nap fè. Li ka toujou rete la, nou menm nap planifye. Men sa mwen menm mwen pral fè. Li pral chèche moun nan mennen ban mwen, mwen menm pou m planifye avèk li. Nap marye yo. Epi, nou menm nap mete de prensip pou nou kapab jere avni yo. E si jènjan di l pap marye? E si l di non? Ka se ka pa nou l ye. Ou pa ka fòse moun nan marye. Se ka pa nou l ye. Li ka pa chwazi marye. Mwen menm, mwen gon fason pou m pale avè l, mwen gon fason pou m montre l kijan lavi ye, ki sa k vi a. E parèt m vle parèt pwòp devan fanm ou wi. Se parèt m vle, m vle tèt ou leve wi. Hein, e parèt m vle parèt pwòp Gade non Sonia, devan fanmi ou. Al chèche mesye a oubyen jènjan an pote ban mwen. M pa konn kiyès li ye. Al chèche l mennen ban mwen. Ok tonton, m pral met sachè a. Al mete sa yo andedan. Mwen menm ki tonbe nan sitiyasyon sa? Mwen menm wi. Ou sitirè twòp. Se pa kesyon de sitirè, gon kesyon de elevasyon. Gon fason leve timoun, se pa brital avèk li non, pou moutre ke w ap fè avni yo non. Fò w moutre ou alèz avèk yo. Daniel, m poko janm tande nan kay la kote w rele Sonia pou di l, Ey, ou pa gon ti zanmi? Pale avè l. Se gason w ye. Ou pa ka konn tout bagay. Oh, ok. Ou pa ka konn tout bagay. Ok. Zafè gason se zafè gason, zafè fanm se zafè fanm. Se pa ou menm ki okipe tout bagay mezon nan kay la? Kisa sa a regade m? Lè mwen menm mwen sòti, mwen menm m al jere aktivite pou kay la. Ou konn sa m al regle? M ap tann ou kounya. Dakò, ou mèt ale. Gad on mizè rere. Kounya sa m pral fè la? Nan chak sèn, se yon istwa, yon monn k ap pran fòm. Nou pote lavi sou ekran, kote rèv yo vin reyalite. Nou kòmanse ak yon ide, ak yon plan k ap vide, avèk yon kamera, kè plen ak pasyon. Se pa sèlman yon fim, se yon vwayaj. Nou kreye istwa, nou rakonte lavi nan chak kad. Bidjom Film, se lavi sou ekran. Pote istwa, pote rèv, pote aksyon. Avanse ak imaj, se sa k ap mennen w lwen. Byen kontan w vin la. M te byen anvi w la. Ah! Lage men m non Ijo, m pa anvi w la. Oh, sa k pran w la? E konnen w pa konn nan kisa anvi w la mete m wi. Oh, nan kisa anvi m nan mete w? Depi w pa sou sa w toujou ap fè kapris. Vini. Ah wi Jump! Men paran m ap ban m pwoblèm, matant mwen prèt pou mete m deyò, kounya ou menm w ap vin pale m de anvi. Ou wè, sa m rayi avè l la. Depi w ap vanse vini. Antouka, antouka wi Jump, m ansent. Toujou ap bay blag ou menm. Ah, ki bay blag sa w ap pale la? Ou serye? Tan m pa serye a, m k ap fè manti sou tèt mwen? Tout lè m ap di w m pa byen an, se ansent m ansent wi. Pou kiyès w ansent sa la? Pou ou, ou te konnen m te gen lòt moun w ap mande m pou kiyès m ansent. Ey, e pa blag w ap bay? M pa kwè. Mwen m panse se blag w ap fè. Kòman m ap bay blag la? Se paske w di w ansent. Wi, m ansent pou ou wi John. Ban m di w yon bagay, konn sa k pase? Ak pa w la w mete w deyò nan la. Kòman mete m deyò a? Mete w deyò la. E kote w m vini wi, pa m voye m chèche w paske w ansent mwen wi. Ou genlè pa tande sa w di a. M di w mete w deyò pou bagay ansent ou an. Enben, m pa prale kite w la non paske ou yo voye m vin chèche w ap di m o bagay ansent, mete m deyò. Ou pa t konnen w te nan relasyon ansanm avè m? Ou wè si w pa mete w deyò bò isi a, m ap fout w yon sèl kout pwen anba ti vant ou, m fè ti tete w lan pase nan tou nen w. Kòman m fè ti tete m pase nan tou nen m nan? Ou tande wi. Mete w deyò. Mete w deyò. A wi, John, m di w yon bagay kounya la e konsa w ap reyaji? Oh. W ap bat mwen lakay mwen, m di w, gade. E pa bat m ap bat ou, m di w yon bagay kounya la gad kijan w ap resevwa m. E pa vye pawòl sa yo non ki ka fè solisyon an. Oh. W ap bat mwen? Men, deyò, deyò. A wi, John, ban m di w, e pa janm sa w te di m non. Ou te pwomèt mwen w ap avè m nan tout sikonstans. Kounya kou sa pase mal la, ou gentan wè m pa t janm sanble w, pitit pa pou ou. M te nan lòt moun, m pa t janm te nan lòt moun non. E sèl ou wi m te toujou genyen. Kounya lè w ap di m mete m deyò, w ap di m pitit pa pou ou, sa m pral fè mwen menm? Sa m pral di? Wa degaje w, e mwen ki gen pitit la, mwen ki pral pot timoun. M di w degaje w mete w deyò lakay mwen paske mwen menm, m pa bezwen fanm a timoun. Ou tande? M pa t janm te gen timoun. E ou menm ki vin mete m nan lavi timoun nan. Ou soud? Kòman m soud la? E sa w fè m wi Jump? E pa t janm sa w te di? Wè, kote w wè m sou wout ou, fè kòmsi w pa rekonèt mwen. Ebyen oke wi Jump. Yon ti tenten mesye. Ti tenten an pa wè sa pou l vin fè la pou l vin di l gwòs pou mwen. Se ooh. Antouka banm voye yon piti al rele Francisco mwen menm, m bezwen misye. Bon, m al prepare m, m al jwenn misye, m al mete yon lòt pantalon. Soso, sa k pase? Sa k pase? Chita. Tonton, jennonm nan di pitit la pa pou li. Kisa l di? Pitit pa pou li. Sonia. Tonton. Mwen konn nyès mwen. Se mwen menm ki tout pou ou, se mwen menm ki la pou ou. Ou wè tout bagay. Mete m alèz. Ou an afè a lòt moun? Non. A sèl li menm ou an afè? Wi. Sonia, kiyès misye ye? Pitit machann manje a wi. Pitit machann manje a? Wi. Ou kriye twòp, sispann kriye. Sispann kriye. Kenbe tout dlo k ap sot nan je w yo. Ou konn sa dlo la pou l fè? Dlo se lavi, oke? Kite dlo a. Kite dlo a pou grandi plis, oke? Pou wouze bonè w. Tande pitit fi m. Mwen menm ou konn sa m ap fè? M pral kote l. M pral kote l. Pou m konn tout bagay. E sesi, m ap pran yon bòn desizyon. Ok, mèsi tonton. Mwen di w sispann kriye wi, epi ban m di w yon ti bagay. Pa okipe matant ou k ap pale anpil. Ou konnen se yon moun konsa li renmen pale, ou menm pa pale, pa reponn. Tout sa l di, rete an silans. Ok? Ok. M pral jere tout bagay. Ok pitit fi m? Gade, al benyen. Al benyen. Plis mouye tèt ou. Ok pitit fi m? Ok tonton. M pral jere tout bagay. Ou rele m ou di m fè prese, sa w genyen? Depi ti dam yo bay pou Sonia frè m. Li vin nan kay la m tande l gwòs pou mwen. Yo, m te konn ap di w pwoteje tèt ou men ou pa t janm koute m menn. Kounye a men w pral papa. Kisa w pral fè? W ap abandone lekòl ou pral okipe fi a k ansent lan? Ou genlè bwè lwil baz. Kiyès ki pral abandone lekòl la? M gentan voye manzè al chache papa pitit li an wi baz. E pa pou ou pitit la ye menn. Ki mele bouda m menn? Ou wè m ka okipe timoun? Bon menm tèt mwen m pa ka okipe epi m pral okipe fanm a timoun. Non, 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 pa wè l konsa, pa wè l konsa. Ou konn kisa l ap andire li menm? Pa bliye, li pa lakay li. Se kay tonton l a matant li l ye. Ou pa konn kisa l ap andire pandan w kanpe la non. Sa vle di, si w ansent li fò w pran responsablite a pou w okipe li frè m. Paske sa ka koz lanmò wi. Sa pa gade m baz. Non, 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 non. M pa renmen mo sa. Mo a vle di pa gade w la. Ou t al ladann. Dayè lè m t ap pale w, m di w konsa fò w pwoteje tèt ou. Gen twòp fanm, fò w pwoteje tèt ou. Ou pa janm tande m. Kounye a men li ansent kounye a la. Ou pa ka lage l nan kou non. E li lakay tonton l. Li pa lakay manman l a papa l. Lakay matant li ye. Bon, mwen ap vin pran pòz moralis ou baz, m di w sa pa gade m. Kite, kite. Non, sa pa moralis. M p ap pran sa nan men w non. E pa t nan mwen, m p ap pran sa nan men w papa. M p ap pran sa nan men w non. M ap fache avè w wi frè m. M ap fache avè w, ou pa ka fè l konsa. Ou fè, m rele misye, m di misye yon bagay. Non, non, ou pa ka vini menn, ou fin ansent pitit moun nan, kounye a li ansent kounye a la, kounye a w ap di, w ap rale kò w, w ap di konsa ou voye l al chache papa pitit. Sa pa ladann. M rele misye, m di l pou Sonia l ap vin pran kounye a. Non, m oblije pale avè w. Si ou pa konnen sa ka koz lanmò tou. Gade, antoulèka frè m, e patnè m ou ye, m ba w bon konsèy. Si w vle tande m, w a tande m. M kite w, m kite w papa. M pa nan pale bagay. Sonia kòman w ye? M pa pi mal non. Kot Malanda? L anndan wi. Tonton w mouri pitit rele l mwen. Tonton m mouri? Tonton pa m nan. Sa k gen la? Jezi, lavi m fini. Sa k gen? Sa k gen vwazin? Kiyès ki mouri a? E pa Daniel? An ale l fè aksidan. Li mouri. Jezi! Yous! Yous! Vini! Sa ki la manman? Daniel! Daniel, men vwazin nan vin rele m la, Daniel. Sa Daniel? Daniel mouri. Daniel mouri. Daniel mouri. Daniel mouri. Ki bò, ki sa pou fè? Yous, sa n ap fè? Kou a di, manman, kou a di. Adje! Wouyy! Ou wè lè m t ap pale, ou wè nan kisa Sonia mete nou jodi an? Èske w wè nan kisa Sonia mete m? M pa t prepare pou maladi, kounye a men men se lanmò. Ou konn sa k pase Yous? Ke nou vè ou non Sonia p ap pran kay la. Li te lè l te tan pou Sonia te ale. Tout sa se fòt li. Men kounye a la menm m pa gen papa. M pa gen papa. Pa mande pawòl. Pa mande pawòl. Sonia p ap nan kay la ankò. Madam men afè w. Men. Degapi. Manman tèt kote m prale. Manman pran dlo pou ede l, pran dlo pou ede l pou l pa tounen la ankò. Degapi, leve, leve. Leve. E tonton ki te sitire w. Se ou k koz tout bagay sa. Ou pap kite m ale vre. Ale yo di w ale! Oh oh, ou pa konn tande? La e bi papa w li ye? Yo fout di w ale ou pa vle ale, ki tenten sa? Papa, pa mwen, m pa gen papa ankò. Daniel, Daniel, m te konn pale w, ou pa tande. Ay, lavi frete m. Pito se mwen k te mouri ak tout pitit ki nan vant mwen an olye se tonton m. Pou jan moun yo ap di a la, se mwen k koz tonton m mouri vre. Si m pa t al ansent pou vagabon, tout sa pa t ap rive m. Mwen lage nan Pòtoprens ak de bwa balanse. M pa gen fanmi. M pa gen zanmi. O Bondye! Pran m non, pou m soti nan mizè sa m ye a. Ay, m M santi m ta touye tèt mwen, m soti nan sa m ye a.